Hello guys, sa kap fèt? Kòman nou ye, n anfòm? La m pral montre w kòman pou fonksyone sou Big Sport pou w kapab antre nan paryaj. Premyèman, lè w sou panèl ou pa egzanp, ou mete email, ou mete modpas, ou tonbe anndan panèl ou la. La fòk ou gen kòb sou panèl, e fòk ou gen rechaj. Si w pa gen rechaj ou pap ka parye paske w pa gen kòb sou kont prensipal ou. Enben pou rechaje, w ap vini la nan zòn sa. Selon de peyi ou ye an, w ap wè kont bank ki afiche pou w ka mete kòb sou kont bank nou ou wè ki afiche a, pou nou met kòb sou panèl ou pou ou. Ebyen, lè nou fin met kòb sou panèl ou, lè w fin met kòb sou, lè w fin gen fich, w ap klike la pou w kapab rechaje panèl ou, ok. Nan depo. Bon, ok. Finalman, panèl ou rechaje. W ap vin la nan Big Sport. Ok. W ap vin nan Big Sport. La pou wè pari ki an atant yo. Sa vle di moun ki gentan e parye sou tèl match nan vè lan la. Ou klike ladan l la, wè. La gentan gon moun Sendomeng ki parye, li di Ayiti ap gen. On moun Ayiti ki parye 5000 goud, li di w Ayiti ap genyen. Ou wè ou menm pou ta parye kont moun sa, tan pa egzanp si w ta di Ayiti pap genyen, w ap klike la. Epi w ap vini, w ap ofri moun nan. W ap di moun nan, bon, kòm moun nan mete 5000, ou menm w ap mete, ok, bon mwen menm mwen m parye 6000 kont ou. Ayiti pap genyen. Ok? Epi an apre ou ba w, ou klike la. Moun nan ap jwenn yon notifikasyon, l ap asepte oubyen refize. Ok? Moun nan ap asepte oswa refize. Bon, si l asepte, pari ap fèmen. La a pou jis match la fini, kon w pèdi, kòb la ap pase sou kont li oubyen kon l pèdi, kòb la ap vin sou kont ou. Ok, an nou di konsa ou menm, ok, ou pa bezwen pari sa, w ap kreye pwòp pari pa w. Enben w ap vin la a, w ap kreye pari. W ap ka kreye pari a si w vle, an nou di konsa, e, ou ka chwazi yon lig, ou konprann? Ou ka chwazi yon lig, ou ka chwazi ki ekip k ap genyen, ok? Epi, e si tout fwa ou chwazi World Cup, epi gen jwèt disponib, w ap chwazi ki jwèt. Men, pou konnya, an nou ale nan sa Ayiti a, ki tou la. W ap klike sou li konsa, wè? Epi tou, ou di kreye pari sou match sa. La, ou pral di ki ekip k ap gen. Antre Ayiti oubyen New Zealand, kiyès k ap gen? Ok, an nou di konsa w ap chwazi New Zealand. Pa vre? Ok, ou gentan chwazi l. Sa vle di ou di se li k ap gen. Epi la ou ka met yon deskripsyon. E 5000 goud. Kiyès ki vle parye kont mwen? Ou la? Pale cho. Yeah. Ok. Epi la ou mete montan. Wè, la ou mete montan, epi an apre ou klike la, pow! Ou pibliye òf sa. Ou wè òf sa ou pibliye a, li gentan parèt sou panèl tout moun k ap vin antre nan Big Sport. Nenpòt moun ki vle asepte, la w ap wè òf ou yo, la ou wè òf ou yo, la ou wè òf ki ouvè. La se òf pa w yo w ap wè, e la w ap wè òf ki ouvè. Right? Ya, trè fasil, trè easy, trè nice. Ebyen, menm jan ou menm, òf nan òf ki ouvè, ou menm ou ka asepte pou w ofri moun sa, pou di ok, kòb pou kòb. Oubyen ou gen dwa ba l plis, ou gen dwa di konsa ok, bon mwen menm, ou ofri 5000, mwen m ap bay 10000 kont ou, ke Ayiti ap pèdi, etc. Ebyen se lè w kapab jwenn òf ki ouvè e se òf ou menm ou fè yo se lè w jwenn yo. Si tout fwa ou ta vle anile, ou kapab anile byen fasil. Annik vin la, ou klike la. Si tout fwa yon moun poko asepte l. Ok? Ebyen se konsa. E li fonksyone nan Big Sport Paryaj. Trè fasil, trè nice. Antouka guys, m ap tann nou nan Big Sport Paryaj paske la li pi dous. Yes.